konsa m renmen Tayson, m renmen l anpil. Depi kilè w konn Tayson ou gentan renmen Tayson sa? Oh, e pa depi m piti m avèk Tayson nan katye a la. Depi piti w avèk Tayson nan katye a. Chéri, sa w pran dous konsa bebe? Ah chéri, e sou ou li konsa. Manman. Monchè, mwen ou pa bezwen regrèt kòb li a non. Serye. Eh, chéri, depi avè m gon kesyon pou m poze w. Ki kesyon ye la? Ou pa gen madanm? Madanm cheri, kote m pa gen madanm sa? E ou k anfas mwen cheri, ou menm ki madanm mwen. Yo, sa gen la ti jèn? Ou pèdi? Kiyès sa? M pa pèdi non men. Kiyès sa? Yo, yon bagay m t ap di w la wi men. Sa w genyen? Yo, depi maten menn sou m nan baz pa fè tchwè non menn. Sa k pase? M ap fimen bòz avèk nèg la, cheri tande. Tande, tande, depi maten poko fè tchwè. Yo, e jèn gason a jèn gason nou ye men. Se konsa. Yo, e pa pase m nan tenten men. W ap fè tchwè tande, epi m okipe pa deranje m la. Tankou w konnen men depi maten vant mwen e goudou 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 goudou. Yo, sa k pase menn? Yo, voye voye menn. Tchè fò non menn. Bay kòb sou mwen non menn. Yo gen bèl men nwa dyaspora. Degase kò mwen la tande. Ou frekan menn. Se deranje sanm wi menn. O de maten poko fè tchwè. Epi nèg la annik bese li, li fè tchwè epi li poko fè tchwè menn. Ou al fè tout kantite tan sa lòt bò a, ou vini byen bèl, ou wè chèf ou se sou kò kounya la, ou sot kote ou soti ou ateri, oh ou bezwen Tayson, on vye nèg tèt tchang tchang se ki pa k kanpe sou anyen. Pandan se tan Eli m byen renmen cheri m nan. Hey, talè, talè, talè. Eskize m wi, si m deranje nou nan dyalòg nou. Nou rekonèt Tayson? Wi mesye, e ou menm ou konnen l? Alon bon jwè sa papa. Mwen konnen l. Oh, sa misye vin di m la, ou gen vi pa w, m gen vi pa m wi. Kisa Tayson ye pou ou? Hey, banm yon ti chans. Kisa Tayson ye pou ou? Mennaj mwen li ye. Sa l ye pou ou? M pa konprann ou. E tout bon? Tayson is my boyfriend, ok? Tande, tande. Sa? M gen yon bòn nouvèl pou nou. M pa konnen kisa n ap fè. Mwen tout sa m pèdi nan longè m pran l nan lajè. Sa w vle di pa la? Lage bagay nan men m, m ap met bagay nan men w. Kòman m pa konnen w nèg parèt kisa w di m lage bagay nan men w? Si w pa sou sa, m ale wi. E pa Tayson ou di k mari w? Wi, wi, Tayson. Ebyen, lage bagay nan men m epi met bagay nan men w. Ok, men. Ok, cheri. Ou pa janm ban m yon goud depi lè w vin la. Cheri, ban m di w, mwen menm. Fè respè tande freo. Mwen menm m pa nèg ki konn fouye dyòl mwen nan afè moun. Ok? E sa k fè m ap voye w al wè pou kò w. M pa nan pale, m pa nan di w anyen. Sa di kisa w voye m al wè pou kò mwen an? Vire an, ou gon bon coach nan men w, vire anba, w ap wè l ap antrene ekip la byen. Sa misye di la? Sa misye di m la? Sa misye di m la? Men ale, sa misye di m la? Ou pa marye an? Bagay marye w ap pale m nan la cheri. Bagay marye, fiyanse cheri. Si gen pou marye se avè w m ap marye. M pa gen lòt moun nan vi m ankò. Ou kwè sa? Cheri m selibatè, se ou k fè m pa selibatè. Ey, Tayson! Sa w fè la? Sa w fè la? Demwazèl, tanpri m wi, m konn non w. Sa Tayson ap fè m la? E pa sa m ye la pou M pa konprann. Ban m di w. Cheri sa? Ban m di w cheri. Sa m sa ye pou ou? E kanpe m kanpe la. M ap tann machin, demwazèl sot kote l soti vin mande m yon enfòmasyon. Machin? Yon enfòmasyon, m pa konnen manzè. Ou pa konnen enfòmasyon an? Èske w konnen m? Tayson, ou kwè w te di m ou pa gen madanm? Ou kwè w te di m ou pa gen madanm? Cheri, pa okipe manzè. Pandan se tan m kenbe sa pou ou. Enben lè w pote fò nan kisa w ap sèvi cheri? Manman, e lajan wi k achte l. Ah! M chita USA, m ap fè de djòb, m ap peye chanm kay ou pou ou, m ap peye sèvant, m ap ba w tout sa w gen bezwen pou kò w. Ey, madanm, ou fout pale avèk nonm mwen. Ah, ou se sa w fè? Sa, cheri, tande sa m di w byen. Se yon enfòmasyon m t ap mande manzè. Enfòmasyon w t ap mande? Non, yon enfòmasyon manzè t ap mande m. M t ap mande manzè. Ah, se sa w fè, men enfòmasyon. Rete!